Bonjou, bonswa la fami. Feyton an fini. Feyton Anel Joseph la. Jou ki te 26 fevriye a, Anel Joseph te rive jwe dènye epizòd feyton lavi li. Nou kapab di Anel Joseph est mort. Anel Joseph, youn nan bandi ki pi selèb an Ayiti. Jodi a si n ap pale de li, n ap di Anel Joseph n'est plus. Jou ki te 25 fevriye 2021 an, Anel Joseph te rive sove nan prizon Kwadèboukè a, swit aprè yon gwo evazyon ki te fèt nan prizon an. San pran tan, gwo bandi sa te soti Kwadèboukè, kote ke misye te chape poul li avèk yon M4 e ki te akonpanye avèk anpil katouch anndan pòch li. Li t ap fè prese pou l te antre lakay li. Men etandone ke nou konnen istwa Anel Joseph, kote ke Vilaj de Dye li te gen yon ti pwoblèm avèk gwoup bandi k ap gouvène nan moman la. Donk li te gen difikilte pou l rantre nan Vilaj de Dye. Men avan misye te pran direksyon lakay li, li te pase brè kòb li nan baz 400 Mawozo pou fete gwo viktwa sa. Touswit aprè, Anel Joseph gwo bandi ke nou konnen an Ayiti ki bay anpil pwoblèm, li te pran direksyon Latibonit pou l al kale kò l nan depatman an. Ebyen, nouvèl la te tèlman byen tonbe, mesye nan baz Savyen yo te kòmanse pran lari paske papa deyò. Paske papa ap vini. Epoutan, libète sa a t ap pral tounen yon anbiskad pou mennen Anèl nan peyi san chapo. Gen yon pwovèb ki di, si w te konnen toujou dèyè. Ebyen si Anèl Joseph te konnen, li t ap di il est préférable ke m rete nan prizon an olye pou m al pèdi lavi m. Men, lè w se bandi ou pa yon revolisyonè. Lè w se bandi ou pa fin twò konn li, gen kèk bagay ke w pa konnen, ebyen pwoblèm pou ou. Anèl pran machin li pou li desann nan depatman Latibonit. Arive a Lyankou, nan zòn Lestè, lapolis mete antèn nan sou Anèl Joseph. Nan fè echanj katouch, Anèl pran bal, Anèl Joseph mouri. Mezanmi, tout rèy gen yon fen. E pwovèb fransè a di, Le génie n'a qu'un siècle. Anèl Joseph n'est plus, il est mort. Si efektivman Anèl Joseph te nan Lestè vrèman, kisa ki rive? Enspektè Gary Desrosiers, bonsoir. Directrice Scoop, efektivman, lapolis stope Anèl Joseph ki te evade yè nan prizon sivil Kwadèboukè. E n ap di ke misye te abò yon moto, li te akonpanye de 2 lòt moun, gen youn ladan yo ki touche. Alò, se pandan ke genyen checkpoint k ap fèt o nivo pon an, paske jodi a se mache nivo Lestè, gen anpil moun, epi gen yon polisye ki sispèk gon, ki wè gon eleman sispèk k ap rive sou li, epi li kanpe, li kanpe l, epi misye pa kanpe, epi dezyèm polisye a li menm ale jisteman pou l kanpe l, epi misye kage, li rale yon pistolè de kalib 9 milimèt, li tire an direksyon polisye a, e polisye a erezman li fon woulo, epi li stope misye. Ok, donk se konfime ke Anel Joseph ki te evade toutalè a, alò yè nan prizon Kwadèboukè a, donk misye nan yon echanj, nou ka di l konsa, nan yon echanj de tir avèk lapolis, lapolis stope misye. Li stope, li stope e li blese mòtèlman. Ok. Polis Nasyonal, Garry Desrosiers ak nou, Enspektè divizyonè, bonswa kòman w ye? Vwa ofisyèl. Vwa ofisyèl, vwa otorize, e ba nou sak enfòmasyon an. Bonswa Carl, bonswa Astrid e bonswa tout oditè oditris Radyo Zenith. E konsènan Anel Belizaire, non padon. Anel Joseph. Arnel Joseph. Arnel Joseph. Swit a imaj k ap sikile, nou an mezi pou nou konfime e enfime ke se misye ki tiye e lò de echanj de tir avèk lapolis o nivo Lestè. E jodi a gen mache o nivo Lestè. E genyen 2 polisye ki te nan espas lan ki ap fè kontwòl idantitè. Men gen premye polisye a ki reyalize ke gon eleman ki parèt sispèk. Epi li pa kanpe. Epi dezyèm polisye a wè aksyon an, lè l prale pou ke li fè misye kanpe, paske misye te abò moto avèk 2 moun, Anèl gade li menm, li rale zam li, li gentan tire, e polisye a fè woulo, polisye a stope l. Kote ke li blese mòtèlman, 2 lòt moun ki te avè l lan gen youn ki touche, men ou konnen se an plen mache ou ye, epi yo gentan kouri, pou le moman lapolis o nivo Lestè ap chache sa ki blese a. Alò, pòtpawòl, imaj tout moun ap gade la, e on kò san vi oubyen k blese, anpil san, e chemiz blanch, epi ki ta gen nan pye li on entrapye. Se, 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 se. Yon kontrapye, e kote ke lè misye, tout lè misye te enkarsere nan prizon Kwadèboukè a. Wi. E misye te toujou gen entrapye a. Entrapye, trè byen. Lè l pral, lè l pral sove, li te kase menòt lan. E se tou lè 2 pye yo ou wè e menòt la. Ok. Enben, w ap jis fè fraz sa a pou nou, anonse nou nouvèl la, epi m konnen w trè solisite. Fè yon fraz pou nou, pou tout moun tande ki sa k nouvèl la, pòtpawòl. Alò, n ap konfime e enfime ke lapolis stope Anel Joseph o nivo Lestè, un peu plus haut pon an, tou prè tribinal de pè. Sa vle di pou n ta pi klè, lapolis fè konnen Anel Joseph ki te sove yè nan prizon, pou lenstan, yo stope l, se sa? Yo stope l. Lapolis stope l. E li blese mòtèlman. Mòtèlman. Trè byen. Mèsi enfiniman, pòtpawòl. Si e Djo kap antre nan riyèl nò la, Djo pa kap antre ak gwo gaz konsa. Epi men machin nan se yon gran Vitara gri, gri sann, vit tente. Ou wè sa m di w la? Epi misye vire antre, kounye a lè misye vire antre, epi nou wè misye lè l rive nan barikad la, li vire mete tèt sou do kannal la. L al kanpe de bò yon kay, epi kounye a m pase pa dèyè nan yon lòt riyèl, epi kounye a m ap kouri al sou machin nan a de wòch nan men m. M ap kouri, men mwen ki devan, m gen yon lòt nèg ki dèyè m, epi kounye a rès popilasyon yo rete dèyè. Mwen menm kounye a m ap kouri al sou machin nan. Pandan nèg yo wè m ap vini sou machin nan ansanm avèk 2 wòch nan men m, nèg yo vire e sòti sou barikad la ankò. Kounye a mwen menm m kouri pase nan lakou Lwisèn Bèna a, m vin soti devan lakay mwen. Lè m vin soti devan lakay mwen kounye a la, m kanpe, kounye a m kanpe epi machin nan vin sou mwen. Kounye a epi m menase machin nan yon kout wòch. Epi lòt nèg ki avè m menase yon kout wòch tou, epi chofè a rive devan m li kanpe. Lè misye kanpe, epi egzakteman, epi nou mande misye pou misye desann vit li. Lè misye desann vit li, misye di men se menm nou menm nan. M di ki menm nou menm sa? Misye rale badji li, li kenbe badji a li montre nou wè se yon polisye. Kote nou wè se yon polisye, kounye a la m pa gentan idantifye non misye non. M di misye pa t kesyon ou se yon polisye, w ap oblije desann machin nan pou blende a li menm li akonpanye w pou konnen nan ki objektif ou gon machin san plak nan men w epi w file antre nan riyèl sa pandan zòn nan li menm li pa fonksyonèl. Epi misye di e vre, m di wi, m di w ap desann wi. Misye di wi. M di misye w ap desann wi. Epi kounye a pandan m renmen pou m pran misye, epi Anèl bwake zam ni. Kanp! Kanp! Pandan li bwake zam ni, epi kounye a m rale bat pran pòt la. Epi pandan m rale bat, la pòt ki dèyè chofè a ale pou l ouvè. Patnè m nan, zanmi m nan, machin sa tèlman demare avèk yon kous, epi sa w tande a Anèl kòmanse fè bal chante. Blende a kanpe la wi. Pandan misye ap fè bal chante kounye a blende a sa blende a blende a fè kòmsi l ap vire epi l vire tèt li sou yon mi epi machin nan nèk taye nan mouda blende a li mete tèt li la. Nou file dèyè l la, li vole polis kouche yo, li la l met tèt li stè men. Egal kounya la, anben l ap monte nan wa Atibonit la? Oubyen l pral Machan? Wi, wi, se tèt lestè li mete. Nou rive vil la, nou tounen. Anben Machan l pral la? Bon, m pa konnen si se Machan, men sa vle di ke efektivman, nou pati dèyè l jiska vil la. Sote l sote, ou konnen. Li pa, li tankou ou konnen yon machin ak moto polis kouche, l pran tan pou l ralenti. Misye se kòmsi se vole l vole polis kouche yo, epi pou Tout sa, tout sa nou fè, blende, blende, blende pa fè anyen. Zanmi m nan, blende a kanpe tou prè m vini pou ta vini Kafou Pèy pou m montre w distans kote blende a kanpe a distans kote mwen menm mwen kanpe a machin nan kote ke anlè l ta pral sakrifye m anba bal la nan minit sa m ap pale w la pandan blende a kanpe la. E ou konn sa k jistifye ankò? Nèg. gran nèg Savyen yo tout soti fon tou de wouj kote kò a te ye a. Mwen t ap nan gen nèg ki tout kòk mòl k ap tann misye. Se jan barikad nou an fèt la, yo pa ka moute sou barikad la. Ou konn sa machin ki nan men yo a twò ba. Ou konprann? Yo pa ka moute paske nou gen fil ki mare tou sa. Yo pa ka moute sou barikad la. Enben, efektivman, m pa konnen si se rele y ap rele nèg yo, pou yo t ap rele nèg yo, pou nèg yo vin vide bal sou nou yo menm, pou yo ka NHP pou yo pase. Enben, mwen menm, mwen se youn nan moun mwen di, depi lè m te antre nan batay sa a, m tou prè pou m mouri. Mwen di misye, men mwen menm, sa vle di, se boure m ap boure men pran misye nan kòlèt la. Sa vle di, se rale misye, ou tou ouvè pòt la, rale misye, met misye atè. Epi se, Men, bon. Santi ke egzakteman se boure m ap boure men pran misye pou li tou pran Ki rad, ki rad ou wè k sou Anèl? E misye dèyè a, misye dèyè a, misye gen yon mayo gri sou li, misye dèyè machin nan, men gen plizyè moun, li gen plizyè moun ki avè l dèyè a, men m jistifye misye menm. Ok. Ou konprann sa m di w la, m pral montre w. Sa vle di, si yon senp sivil pa ta ka nan yon machin pou l gen gwo zam sa pete tout gwo bal sa yo, e se si se pa yon sèl zam ki tire. Ok, men ban m di w, èske, vè kilè sa pase menm? E sa ka gen anviwon sa ka pase nan 11 è, 11 è 40, 40 konbyen, li ka ye. Konsa nan lè sa pase a la. Anben ok, èske nou rele lòt mesye yo, mesye koalisyon Jan Deni yo? Mwen rele Mepri, mwen pa gentan jwenn Mepri, e m pa jwenn Mepri, m rele Bèkon, m jwenn Bèkon, Bèkon al genlè pral nan antèman Tesnik lan. Ou wè sa m di w lan? E Bèkon pa gentan sou lè l ye menm e poutèt sa, telefòn mwen te nan chaj, m kouri al pran telefòn mwen pou m gentan lage mesaj la sou gwoup yo, sou tou le 3 gwoup yo. Anben ok, pa gen pwoblèm, mèsi.